Jodi a w di fò w fè m peye, jodi a w di fò w fè m kriye, fò w pa rann mal pou mal. M gon videyo ki pral funny pou nou menn. Ok, gen nan nou k ka twouve l funny, gen nan nou tou k ka di gad men ki bullshit misye ap pale la. Bon se yon verite ok. M gon zanmi m, misye toujou ap pale avè m. Madanm misye pa la, madanm misye Ayiti. Men misye se yon nèg ki jalou. Bon mwen menm pou jan m jalou m panse m pa t gen limit. Tande y ap di nèg ou k ap jalou, mwen menm pa nan nivo m, mwen m se yon nèg ki sitèlman jalou. Atizan menm, menm pou chen devan pòt lakay mwen m fè jalouzi mwen, tèlman m jalou. Se serye, tèlman m jalou. Ok, men avan m antre nan videyo a, m ap raple nou ke nou ka abòne ak chanèl la, ki se HMI Magazine sou YouTube, sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook ak Twitter, Joshua Moncher. San pèdi tan, ann antre ladan l. Misye pa la, madanm misye Ayiti, misye isi, men misye, gen fwa l ap pale a fi a, misye ap eksplike m, moun li konn enjoy nan telefòn, n ap, bon, bagay sa alamòd. Moun nan pa la, l pa bò kote w. Ou konprann? Moun y ap fè fon bay, se lanmou nan telefòn yo. Sa yo ta fè, sa yo ta fè. Misye di fi a konsa, ann fè yon, ann fè video call. Men fi a ki fè video call a misye, bagay, misye ap pale, bagay, feeling ap tonbe, sa misye k ap eksplike m wi. Fi a ap karese tèt li, misye ap di fi a sa l ta fè, bagay. Epi misye di m li gade lè fi a di l tann li l ap vini. Fi a ale, lè fi a vini, fi a tounen yon gwo bout silikon. Yon gwo bout lèg. Èske n konn sa k rele boutlèg la? Si n konn tande klas n a konprann sa boutlèg la ye. Boutlèg la, an bon kreyòl, fi a pa ta yon bout fo kòk. Misye di, misye ou konn sa k touye m nan menn. Sa k touye m nan, m ap gad size kòk mwen devan bout silikon nan. Epi papa madanm mwen chita, madanm mwen ale nèt sou madanm. Yo! Misye di m papa, imajine w mwen menm kana madanm mwen papa, m ap ba l ti bat chat, l ap fè bri, l ap fè bri. Misye di men kote m kenbe madanm mwen papa. Misye di men kote m kenbe madanm mwen. Bout silikon nan, k ap fè nenpòt 4 fwa kòk mwen. Epi m ap gad madanm mwen ki chita sou bout silikon nan k ap gouye. Epi madanm mwen ale nèt, madanm mwen chita nèt sou madanm. N ap kite eklere. N ap kite eklere menn. Ou konprann, ou al nan mande moun nan pou l fè de, se li ba tèt li plezi pou ou. Li te di m li santi kòmsi fanm nan plis enjoy bout silikon nan ke lè li menm l ap fè bagay avè l. Men sa ke tchenmay! Yo man, di m sa nou panse nan comment section nan anba. M ka konprann nou, n ap fè lanmou nan telefòn avèk madanm nou, nou k ap fè moun nan karese tèt li, l ka fè nou vini tou. Kòm gason nou pa gen pwoblèm, nou ka fè l vini tou. Men èske otomatikman moun nan pran bout silikon, antre parantèz, ki pi gwo ke kòk nou, l ap bay tèt li plezi, kòman nou santi nou? Ap gade. Ou menm ki gon 5, 6 inch, alarigè yon 8 inch, epi wè moun nan chita sou yon bèl 12 inch, e l chita nèt sou li. Yo man, di m èske nou t ap cool ansanm avèk sa? Èske nou pa gen pwoblèm ak sa? E kisa k t ap reyaksyon nou nan comment section nan? Pa bliye abòne ak channel la ki se HMI Magazine sou YouTube, sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook ak Twitter. Joshua mon cheri man. Silikon nan taye madan nèg a pi di. Otogòl. Alo.